Bonjou abòne yo, e bonjou entènot, e bonjou konpatriyòt nou yo. Kòm se slogan nou, se toujou yon plezi pou nou a chak fwa nou gen posibilite prezante w yon videyo e pou nou fè yon pataj dide e toujou fè e cho o kè. Wotè ki di e ceux qui vivent sont ceux qui luttent, ceux qui luttent sont ceux qui vivent. Depi w ap lite, depi w ap viv se yon moun k ap lite. Depi w ap lite se yon moun k ap viv. Pafwa w konn ap viv men w pa ka lite. Pafwa w ap lite men w pa ka viv. Maten an nou salye tout sipè branche e reyalite m yo. E nou di mèsi avèk tout ansyen abòne yo. Depi lè n te kòmanse chanèl la pou rive a nivo ke l rive a, ou pa janm dekouraje, ou toujou rete branche avèk nou. E gen kèk fwa ou pa wè anyen, ou di a m pa poste anyen. E mèsi pou love e ke ou ba nou. E nou menm tou nou pap bouke ba w love la tou. E nou di w mèsi e paske ou toujou rete fidèl avèk reyalite m. Ebyen fò m di w reyalite m li menm wòl li se prezante w reyalite a e jan li a. E se yon rapèl ke m ap fè, m sonje m te fè yon videyo ke m te di e Ayiti e pral delivre. Te delivrans lan, si nou te pran egzanp tankou se yon e se yon fi ki ansent oubyen ki an plèn senti oubyen ki gwo vant, ki vle lè pou l akouche. Men lè sa a, e sitou an milye pwovens yo, yo fè apèl avèk yon fanm chay, oubyen sa ki rele matwòn yo. Moun sa a e ki pa nan nive, ki pa nan nivo e vil la, e vil pou ta jwenn yon doktè, e oubyen yon nès ki pou ta akouche li, ebyen yo fè apèl avèk e jan de moun sa yo. Ebyen, resamman tou, m te menm fè apèl avèk gwo pye bwa yo tonbe. E m te di lè gwo pye bwa a tonbe, yo pa, ou pa fouye tou plante l. Se jèn ti pye bwa ou pran, ou plante. Tout sa se langaj kòde ke yo te ye. Ebyen, maten an m vini pou m di w, gwo van an, gwo van ap soufle. Gwo pye bwa tonbe, gwo branch kase. Men kite m di w, depi w wè gwo van an fin pase, gwo pye bwa tonbe, branch bwa kase, ebyen gen lòt bagay ki rete pou fè, se pwòpte. Se pwòpte, se tronse gwo pye bwa k tonbe yo, se branch bwa k tonbe yo, se ramase yo, etire yo, e sa k ka fè chabon, fè chabon avè yo, epi ou depatcha yo pak an pak, ou fè chabon avè yo, ou fè lacho avè yo, ou dimwens ou mete yo kote pou brile yo. Nan lòt gwo peyi yo menm yo moulen bwa sa yo, yo fè yon sòt de konpòs avè yo, e yo simen yo, mete yo nan bouda a lòt bwa pou yo kapab grandi. Ebyen jodi a, e nou pran le plezi pou nou di w pran kouraj. Lavi pa fini. Pran kouraj, e Ayiti pral delivre. Delivrans lan pa lwen. Van an soufle. Van chanjman an soufle. Van delivrans lan soufle. E kite m di w, kèlkeswa moun ki patisipe nan mal peyi Dayiti, kèlkeswa moun ki foure men w nan povrete Ayiti, nan mizè Ayiti, nan sa Ayiti twouve l jodi a, w ap peye konsekans lan trè chè. W ap peye l trè chè. Ke w te pitit peyi a, ke w pa pitit peyi a, Paske tè sa se pa yon tè yo fè nou kado. Se yon tè nou te batay, san nou te koule, pou nou te kapab gen tè sa. Ke w pitit tè a, ke w pa pitit tè a, depi w fè peyi sa mal, w ap peye konsekans lan chè. E kèlkeswa kote w ta ye a, depi w foure men w nan mal peyi Dayiti, w ap peye sa chè. Nou rete kwè ke, kòm nou toujou di sa, lè w wè l fè nwa, se jou l pral jou. Lè w pa wè devan w pa wè dèyè, delivrans lan dèyè tèt ou. Ou jis pa ka wè l. Byento, Ayiti gen pou delivre. Kòm te modifikasyon byento a, byento a pa vle di se du jour au lendemain, men byento a, li pa lwen. Byento a, nan wout. E byento a, m te panse nou pa t ap wè l. Gen moun k ap gentan mouri ki pa t ap wè l, men m garanti w gen moun ki p ap gentan mouri k ap wè byento a. Nouvèl Ayiti a, gen moun k ap wè l. To ou ta, n ap wè l. Nou gen dwa pa wè mitan an, men kòmansman peyi Dayiti, kòmansman nouvèl Ayiti a, n ap wè l. E kite m di w, tranche a li di. Lè tranche a pli di, ebyen se lè timoun nan pral sòti. À bon entendeur, salut. Nou pa gen peyi de rechanj. Nou pa gen peyi de rechanj. So, m panse ke si nou gen peyi de rechanj, nou ta kraze l. Men piske nou pa gen peyi de rechanj, nou pa ka kraze l. Sa w kraze, se sa w pa bezwen. Men tout sa w bezwen, ou chache yon kote, ou mete yon kote ki si, ou sere l, ou pwoteje l, pou l pa kraze. Menm jan ak mèb ou gen lakay ou. Chak maten ou leve, oubyen chak de twa jou ou leve, ou siye pousyè ki nan mèb lakay ou. Paske ou bezwen yo. Ou pa kraze sa w bezwen. Yon machin ki kap mennen w ale, mennen w tounen, ou pap lage l nan tou. Lè w wè tou a, douseman w ap pase ladan l. Men w pap lage l blow nan tou a. Paske rezon an, se san w li ye, se kè w li ye. Paske otè a di, kote trezò w ye, se la kè w repoze. Nou pa gen lòt peyi de rechanj. Ann aprann envesti lakay nou. Si w envesti lakay ou, kèlkeswa ou ta pran, kèlkeswa ou ta di yo t ap jele byen w, friz byen w, men at least w ap toujou wè yo nan peyi a, y a ret sèvi popilasyon an, y a ret sèvi peyi a. Nou pa di w pa envesti nan lòt peyi non. Legalman, ou ka envesti. Depi w pòt ouvè, depi gen ouvèti pou legalman pou envesti, ou ka envesti kèlkeswa kote w vle, depi peyi a ba w aksè pou sa. Men, pa janm bliye lakay. Premye swen an, yon lopital, konstwi yon lopital, premye swen an w ap pran l lakay. Yon lekòl, konstwi yon lekòl, edikasyon de baz la, oubyen edikasyon primè la, w ap gentan pran l lakay. Paske lakay rete lakay. Lakay. Ou tande pwovèb ayisyen an di w chyen, li pa janm mòde pitit li reyisi nan zo. A bon antendè, salut. Lakay rete lakay. Ebyen, si w twouve sa nou di yo se yon bagay ki enpòtan, se yon bagay ki gen yon valè inestimab, enkontwolab, enkalkilab, ebyen w ap ban nou yon thumbs up. W ap envite yon zanmi w, yon fanmi w gade videyo a. E w ap share l pou nou nan tout gwoup yo. Epi, pa gen 2, pa gen 3 non. E se reyalite m li ye wi. Pa gen 2, pa gen 3 non.